Anpil moun di ke moun pa renmen moun sou premye rega. Men lanmou se yon kout foud. Nan yon segonn sèlman, tout bagay ka chanje. Nan yon bat je, tankou yon kout zeklè, ou ka kwaze yon moun epi ou tonbe damou pou li. Ki prèske fè w pa ka kontwole tèt ou tèlman ou tonbe damou nan yon senp segonn. Kòman kè w fè bat fò pou moun? On moun ou fèk wè k ap pase, ou gentan etone, ou gentan. Yon sèl kou, lanmou gentan anvayi l. Ou ta poze tèt ou kesyon, èske sa l di l santi an, èske se yon bagay ki reyèl? Men èske se sa ki lanmou tou? Antouka, m pa konnen. Petèt ke lanmou ka fè yon bagay ki tèlman espesyal ke menm lavi li menm li pa konprann. E pi gwo fòs ki egziste nan nati an la, kwè m si w vle, li rele lanmou. Rankont inoubliyab. Bientôt à l'affiche.